Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja, se Princess Kanal 34 ki vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan, mwen di w mèsi, mèsi bokou. E ou menm tou ki potko abòne avèk chanèl sa, pa ezite abòne avèk chanèl Princess Kanal 34 la, ou pap regrèt. Paske san ou, mwen pap anyen. Kontinye abòne, pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w pou yo te ka dekouvri nouvo chanèl sila. Ou menm tou ki pa konn kijan pou w abòne avèk chanèl lan, n ap pran yon poz, n ap tounen tousuit. Tenten nèg lan tèlman sansib timoun. Tenten nèg lan tèlman sansib. Ou al manyen l fò non. Pwen tete. Pwen tete. W ap sèlman pase 2 dwèt ou sou li, w ap woule l avèk 2 dwèt, epi lòt tete an, lang ou ap ladan l ap fè ti efè anlè anlè sou li. Sa vle di ke ou fin masaye l, ou fin pase ti lwil lan nan tèt bagay lan, epi ou grate l, non sèlman ou grate l avèk zong ou, epi pandan ke w ap ba li sa yo ta rele ti bèf lan, w ap grate l yon dezyèm fwa avèk lang ou. Toujou met cho timoun. Depi ke w ap karese mari w oubyen w ap karese vwazen, w ap karese moun madan, mari moun yo, mete cho ke dan w gen yon seri. Guys, nou retounen aprè poz lan, m swete w wè kijan pou w abòne, pataje, kòmante, like. Timoun jodi a m vin avèk yon videyo pou nou ki vrèman vrèman enteresan, m konnen gen anpil moun ki pral fache nan videyo a tou men se laverite, kidonk se kite laverite pale, fòk nou kite verite triyonfe ok. Jodi a timoun mwen vini avèk e mwen vini avèk 7 kesyon ke yon fi pa sipoze poze yon gason ok 7 kesyon oubyen 7 òf ke yon fi pa sipoze fè yon gason paske lè ou di nèg la jan de bagay sa yo li pa rete l mal non men l pran w mal ok li gade w mal e sitou si moun nan si moun nan ti jan nwi avèk ou. Ok Kidonk sa vin sa vin sa vin fè l pi mal toujou. Kidonk 7 bagay sa yo se pa ou k pou mande gason an li. Depi ke gason an bezwen w, li vle w tout bon vre, li vle fè yon bagay serye avèk ou, li menm l ap gentan ofri w yo. Ok Ann antre nan videyo a, nou pral swiv. Nimewo 1 an se. Premyè kesyon ke w pa sipoze yon ga poze yon gason se, Pou ki rezon ou pa janm fè m pale avèk manman w? Oubyen pou ki rezon ou pa janm fè m pale avèk papa w? Ou pa janm fè m pale avèk yon fanmi w, yon zanmi w? Ban m di w cheri. Si w te merite sa, e pa ou k t ap mande l li. Dakò? Li t ap gentan ba ou l. Se paske w pa merite l ki fè l pa ba ou l. Dakò? Lè ke ou mande, ou jwenn sa ou pa merite. E byen ke gen de fwa ou mande, ou jwenn sa ou merite paske yo te anvi bliye w. Men, li pi fasil ke w pa mande paske pa mande a pi bon pou ou. Gen yon sans pa mande a pi bon paske moun nan te gen dwa gen yon òf ke l ta pral fè ki t ap pi gwo men a dè ke w mande l li vin diminye nan sa ke l t ap ba ou a. Ok. Ou pa ka di m pou nan yon relasyon avèk yon moun pou w ap mande l pou se ou menm ki ap mande l cheri poukisa w pa fè m pale avèk manman w. Si l te si l te enpòtan pou li l t ap fè w pale avèk li. Ou konprann? Si relasyon an se te yon relasyon ki serye, l t ap fè w pale avèk li. Ou konprann? Si l gen pwojè nòmalman avèk ou, l konnen ke ou se fanm ni, ou se fanm ni, kèlkelanswa sa k rive a, moun lakay li se ou y ap rele, l t ap fè w pale avèk yo paske fòk ou gon ti kominikasyon kanmenm avèk moun lakay li. Ou konprann? Paske moun nan gen fanmi. Men si tout fwa w wè l pa fè w pale avèk ni yon fanmi l, ni manman l, ni papa l, ni yon zanmi, ke li fè konfyans, ni yon kouzin pa mande l li, paske l vin santi ke w ap chèche yon bagay ke ou pa merite. Ok, w ap chèche yon bagay ke w pa merite l. Paske tout sa w mande dèfwa, gen dèfwa ou mande yon bagay, li pa, moun nan vin wè ke l pa merite w. Si l te merite w, si bagay la te pou ou, oubyen ke li te merite w, ou pa t ap mande l. Ou t ap gentan jwenn li. Ebyen medam, fèt atansyon. M ap antre nan nimewo 2 an ki se, cheri, ou renmen zanmi m lan? Sa w panse de li? Ban m di w, ou pa ka gen mennaj ou, ou pa ka gen mari w, ou pa ka gen madanm ou, pa vre? Epi pou w ap di mennaj ou èske l renmen zanmi w lan? Èske ou menm ou santi zanmi w lan gen yon bagay ke w pa genyen? Ki fè ke w ap kouri men w ap voye mennaj ou a nan bra nan bra zanmi w lan? Paske la se voye w ap voye, ou voye l al pran l. Se voye w voye l al koze avèk li. Menm si l pa t gen ide a, ide a tou pase nan tèt li. Paske la ou menm, ou menm menm, ou menm menm ou inyore tèt ou. Ou menm ou inyore tèt ou nan moman an. Kote ke w di l sa ou inyore tèt ou. Paske ou menm ou santi zanmi an se yon bagay ke l gen an plis, ke ou wè nèg la nan nesesite l, kounye a w oblije voye l al mande l. Ou pa ka ap di madanm ou èske l renmen zanmi w lan, kisa madanm ou panse de zanmi w lan. Se paske w santi w gen yon anomalite lakay ou ke zanmi w lan ka bay madanm ou li ki fè ke w di madanm ou sa. Mezanmi, nou fè prekosyon. Ok? Fè prekosyon avèk jan de kesyon sa yo. Menm an blag, menm an blag ou pa sipoze di mari w sa oubyen mennaj ou oubyen madanm ou. Èske l renmen zanmi w lan? Kisa kisa l panse de zanmi w lan? Si w pa renmen yon moun ou pa ka panse de li non. Depi w ap panse avèk li se paske li jwe yon li jwe yon wòl kanmenm nan lespri w wi. Li domine yon pati kanmenm wi. Wi l domine yon pati kanmenm ki fè ke w ka panse avèk li. Si l pa t domine yon pati ou pa t ap panse avèk li non. Kounye a lè w di m konsa ke Kisa m panse de zanmi w lan? Ou voye m al reflechi avèk zanmi w lan kounya. Ou voye m al panse avèk zanmi w lan kounya. E si m ap tou pran l? M ap tou pran l. Paske la se ou k ban mwen l. Gen de kesyon medam nou pa poze mesye yo. Nou menm tou mesye, gen de kesyon nou pa poze medam yo. Paske se nou menm k ap kouri, k ap voye moun nan al nan bra lòt la. Epi apre sa nap di konsa ke e lanmou, lanmou, m pa gen chans nan lanmou, e m pa gen chans nan lanmou, m mèt renmen m viktim. Ou menm ki viktim, ou menm ki lakoz ke w viktim, ou menm ki fè tèt ou malere. Ok? Ou menm ki fè l. Paske ou pa konn kijan ke pou w avè, ou pa konn kijan ou renmen, ou pa konn kòman ke ou pale avèk yon moun ke ou renmen. N ap antre nan nimewo 3. Nimewo 3 a ki se 7 kesyon yon fi pa sipoze poze yon gason depi ou poze l ou sanble kokorat, ou sanble grapyay e gason an tou pa sipoze poze yon fi depi ou poze l ou sanble kokorat, ou sanble grapyay. N ap antre nan nimewo 3 a ki se, Hum cheri ou pa janm panse ak ex ou an bby. Bon ou nan vil epi pou l panse avèk ex ankò? Reflechi sa w di an byen pou wè. Panse sa w di an pou wè si w pap jwenn repons lan ankò. E si l di w wi l toujou panse avèk ex li an kounye a ki pwoblèm ke w pral genyen? Men ou pap santi ke kesyon w poze an pa bon. La se ou menm ki inyore tèt ou ankò. Paske ou pa ka di m konsa ke pou renmen avèk yon nèg, oubyen ke pou avèk yon nèg nan kay, oubyen pou renmen avèk yon fi, pou avèk yon fi nan kay, epi pou ap di fi a èske l pa toujou, èske l toujou ap panse avèk ex li, oubyen èske l pa toujou renmen ex li, èske l pa toujou panse avèk ex li. Si w di fi a èske l pa toujou panse avèk ex li, se paske ou menm ou santi ke gen yon travay ke w pa fè, ke w santi ex lan te fè l pi byen. Men ou menm ou pa fè l. Ou vin, ou vin ap oblije, ou vin oblije ap veye, ou konprann, ou veyatif pou wè ke si fi an toujou still renmen ex lan. Paske w santi gon bagay ou menm ou pa t fè, ou pa fè l. Ou pè. Ou konprann? Ou pè pou malè a pa rive w. Paske w santi ou pa fè travay la kòrèkteman. Pou imajine w, pou di konsa ke èske m renmen, èske m toujou ap panse avèk ex mwen? Si m ap panse a ex mwen e ou menm, m pa panse avèk ou. M p ap panse avèk ou. Paske m pa ka panse a nou toulède alafwa. Se youn pou m kite pou m panse a lòt. Si m ap panse, m pa ka panse pou m di m ap panse avèk moun ki prezan an, m ap panse avèk sa k te la a. M ap panse. Hein? Ah mezanmi. N ap rantre nan nimewo 4 la. Nimewo 4 la ki se cheri, èske w renmen m vre? Talè w te poze l, èske l toujou ap panse a, èske l pa toujou ap panse avèk ex li? Kounye a w mande l èske l renmen w vre? Ou pa konn lè yon moun renmen w? Ou pa konn lè yon moun pa renmen w? Ou pa konn lè yon moun trete w byen? Ou pa konn lè yon moun pa trete w byen? Ou se kesyon sa w oblije poze l? Èske l renmen w vre? Ou fè moun nan santi ke lanmou l ba ou an, ou pa merite l. Ou poko travay pou li. Depi w ap di nèg la, cheri ou kwè w renmen m vre? Sa k te la? Sa l ye la? Si l kwè l renmen w vre, paske w pa merite l. Ou santi, pli pwofon ou menm ou santi ke w pa merite lanmou sa. Li pa fèt pou ou. Ou santi sa, ou gentan santi sa. Depi w ap poze jan de kesyon sa, se paske ou gentan santi ke lanmou sa moun nan ap ba ou an ou pa dign pou jwenn li. Ou pa moun ki nesesite lanmou sa. Ou pa moun ki bezwen lanmou sa. Paske yon moun ki bezwen lanmou an toujou ap rejwi de lanmou sa. Li toujou ap pwofite de lanmou an. Li ap pral mande palè sa pa pral pou l gen pou l poze kesyon pou l ap di èske hein èske ou renmen m vre? Ou kwè ou renmen m vre? Sa l ye la? Bon moun nan fè prèv hein? Li poze aksyon pou l montre w ke l renmen w epi w toujou stil avèk yon kesyon ou kwè l renmen w vre? Ou raz! Kesyon sa raz anpil. Moun nan vin santi w nwi l. Li vin santi ke ou pa ou pa dign pou lanmou sa, ou pa nesesite lanmou sa, ou pa bezwen lanmou sa. Ou twò ba pou resevwa yon lanmou konsa. Paske kesyon w lan, kesyon w lan, kesyon w lan diminye w. Menm kesyon w poze a ankò. Menm li menm ankò ki fè efè sou ou. Li fè efè sou sa w ye a, li fè efè sou sa w vo a. Paske nan zye nèg lan li gen dwa wè ou vo, ou vo, ou vo yon bagay ke ki pa menm egziste. Ou vo yon bagay ki, bon, m pa wè kisa m te ka di ou vo. Epi kesyon lan li menm sou lechon poze kesyon an gentan fè nèg la santi ke ou pa dign pou resevwa yon lanmou konsa. Paske ou menm wap doute de pwòp tèt ou. Wap doute de yon lanmou ke wap resevwa. Wap doute de yon lanmou. Kòman fè ou nesesite l, ou merite l? Non, ou pa merite l. Bon, wap doute de li epi ou merite l. Non, ou pa merite l. Se paske ou menm ou santi ke anndan w pa ka resevwa lanmou an. Ou santi ke ou pa fèt pou lanmou sa. E sa k fè w doute? Medam, sispann poze jan de kesyon sa yo, ok? Menm si nèg la te renmen w kou l renmen w, l vin santi w raz nan moman ke w poze kesyon an. Li vin santi w biza, ou dwòl. Paske yon fi toujou renmen lanmou, yon fi toujou renmen sa k rele lanmou, yon fi toujou renmen pou mari l ap chouchoute l, pou mari l ap tout bagay. Ou pa ka ap doute de yon lanmou moun ap, yon nèg la ap ba ou pandansetan ou wè l poze aksyon. Ou ka doute de yon lanmou wi, si pa gen aksyon, men depi gen aksyon ou pa ka ap doute ankò. Medam, aranje dosye yo. N ap antre, n ap antre nan nimewo 5 lan ki se, cheri, kilè ou vle rankontre manman m? Kesyon sa yo bay tèt fè mal, yo bay do fè mal, yo bay vant fè mal. Ou wè lè w mande nèg la kilè ke li vle rankontre manman w oubyen rankontre papa w, rankontre yon fanmi w, premye, premye siy ou wè l ap fè l ap grate tèt li. Paske l santi kesyon an biza. Ok? Kesyon an dwòl paske l poko prè pou sa li menm. Si l te prè pou sa li menm li t ap pwopoze w, t ap di w cheri, mennen m, mennen m m anvi al wè manman w. Cheri ou konnen m anvi wè manman w. M anvi rekonèt manman w. Bon, gen nèg ki tèlman smart k ap di w konsa, cheri, m anvi wè moun ki kreye kreyati sa a, moun ki mete w sou tè a, moun ki fè m gen yon bèl fanm tankou w. Pandansetan l ap mande w pou l wè manman w, wi l tou pwofite ap chouchoute w an menm tan. Ok, nèg ki smart la. Nèg ki smart la ki vin regle yon bagay serye. Nèg la ka smart kou smart, li pa regle, li pa vin regle yon bagay serye, ou konprann? Men mwen di w, nèg ki smart la, nèg ki charmant, ok? Nèg ki konnen, ki bay fi respè tou. Dakò? Ou konprann sa m vle di w la? Li menm depi l bezwen regle yon bagay serye avèk ou, w ap tande ke l ap di w cheri m bezwen, cheri, menm si l pa ta di w nan sans sa a konsa jan m ap di nou an, men l ap plis, l ap plis, l ap plis pran mo yo, l ap plis anbrase mo yo, ou konprann? L ap plis anbrase mo yo, mete sans, mete gou nan sa ke l ap di w la, men se yon sèl bagay l ap sinifi, cheri m anvi wè manman w. M anvi rekonèt manman w. M anvi rekonèt papa w. Se pa ou menm ki pou ap poze moun nan kesyon, pou ap di moun nan, ou, ki lè w vle, anben w anvi met kòd nan kou l? Ou santi w pa ka jwenn, sa vle di ke li menm ki te gen chans vin avèk ou an tou santi ke nan yon segond ou santi ke ou ta nik met yon kòd nan pye l la epi yon bag nan dwèt li la, sa w tande li tan pou ou. Ou twò prese. Kite moun nan pran souf. Kite moun nan chwazi. Lè l renmen w li menm l ap mande w pou l al konn moun lakay ou. Le jou ou l renmen w menm si l pa, menm si l ta pè moun lakay ou nan moman an. Menm si ke li ta konnen moun lakay ou t ap touye l nan moman l ap di w cheri, ban m m ap, m bezwen fè konesans avèk zanmi ki pi pwòch ou a. Zanmi ou eksplike tout ti sekrè a. Zanmi ki konnen w plis ke manman w lan. Paske dèfwa gon zanmi ki konnen w plis ke manman w, paske tout betiz ou fè, tout voksal ke w fè, ou eksplike li, paske w pap janm al eksplike manman w ki voksal ou fè, ou konprann? Sa vle di, zanmi an konnen w plis ke manman w ki fè w. L ap mande w pou l al rankontre l yon jou kanmenm. Ou konprann? Men ou menm li pa nesesè pou se ou menm ki pral di l cheri kilè, ki jou, ki dat ou vle al rekonèt manman m, se pa fèt. Ou fè m santi ke w ap kouri dèyè yon relasyon ki pa pou ou. W ap kouri dèyè yon bagay ki pa pou ou. Se kòmsi ke m ta di w se ou menm k ap kouri dèyè yon machin ki san fren. Li p ap frennen, li p ap rete, li p ap kanpe. Bon l pa pou ou. Si l pou ou l ap vin pou kont li. Si l pou ou l ap kanpe la pou l tann ou. Medam. Medam. Ou menm tou mesye yo. Si fi an pa prezante w manman w, manman l, papa l, frè l, sè l, ou mèt konnen ke swa ke li gentan gen yon fiyanse. Li gentan gen yon ofisyèl ke moun lakay li rekonèt. Li p ap ka prezante li. Paran yo te mèt sitire kou yo sitire. Men yo p ap aksepte tout bagay. Ou konprann? Depi w wè fi a pa prezante w pa di w cheri, cheri, e doudou, m anvi, ou pa anvi al sena lakay manman m? Ou pa anvi al dejene avèk mwen? M anvi, m ta renmen w al dejene avèk mwen wi. M ta renmen w al dejene avèk mwen. Depi w wè fi a pa di w sa, depi w wè fi a pa di w konsa cheri, l anvi ou fè yon ti chita pale avèk manman l, l anvi bagay, l anvi sesi, l anvi sela cheri. Konnen ou pa ofisyèl, ou pa nimewo 1 an. Ou pa konn ki nimewo w ye. Alafen, ret tann. Ou pa ka ap mande l, w ap fòse l pou di konsa wi fòk li moutre w manman l. Sa k gen la? Poukisa w oblije ap kouri dèyè l konsa? Humm. Antouka, nou va serye. N ap rantre nan nimewo 6 lan ki se, Cheri, konbyen fanm ou pase? Nèg la te mèt te pase 50 fanm, li jènjan. Li te mèt te pase 2100, 1090 000 fanm, li jènjan. Pou fanmi l li se pouchon. Pou fanmi l li se pouchon. Pou zanmi l li se blòdè. Pou yon fi ke li ginyin, ki sur ke lè mari l ap kouche fanm sa yo, li pap ba l kòb, li pap ba yo kòb, vrèman vre, li se blòdè. Paske l pap janm ba yo pwoblèm plis. Ok? Kisa ou menm ou bezwen konnen nan vi prive moun nan, nan sa k te pase l, konbyen fanm ke l te pase. Cheri, e pa nou pa ansanm? Nou ansanm se tou. Pa gen plis. Kisa w bezwen konnen plis? Nou ansanm, pa vre? Ebyen nou ansanm. Konbyen fanm mwen te pase sèl ou menm? A pa m avèk ou, se ou e ou m avè, se ou m genyen. Pa k ap mande konbyen, pa k ap mande nèg la konbyen fanm ke l pase. Sa sa ap itil ou? Menm si yo di w pase 50 fanm, sa sa ap itil ou? Sa l pral rezoud pou ou? E gen nèg m konnen ki tèlman pase fi, gen nèg m konnen ki tèlman pase fi, li pase fi plis, tank pase ki sa m te ka di? Gen nèg ki pase fi plis ke, bon si m di boksè, sa pa p anyen. Gen nèg ki pase fi plis ke kapòt. Ok Gen nèg ki pase fi plis ke kapòt bouzen ap pase mach anba. Nou ka konprann. Paske lè yon fi ap pase kapòt nan yon jou l ka pase yon bwat. Ebyen gen nèg ki pase nan yon jou k pase yon bwat fanm. Lè w vin dekouvri nèg sa te konte a zanmi w. Lè w vin dekouvri l te avèk ti kouzin ou an, ti kouzin ou an, sa w konnen w konnen an. Lè w vin dekouvri l te avèk kounye a w pap ka ret avèk li ankò. Paske w gentan konn twòp. Men malerezman e ou ki te fouye l. E ou ki t ap fouye l. Sa vle di ke si w avèk moun nan fò w konn sa k te pase l. Si w avèk moun nan fò w konn kòman pase l te ye, se kòmsi ke fòk li te fè yon CD mete la pou ou, pou lè w vini pou te revize. Lavi a twò koul hein. Lavi a twò bèl. Lavi a twò jenyal. Fòk li ta di w tout sa yo. Fòk li ta note pou ou, medam fèt atansyon. Mete fanm sou ou pitit. Aranje w. Nèg, fanm nèg la pase pa revyen w. Se moman ke w avèk li an ki konte. 6 mwa w gen avèk li an, 1 an w gen avèk li an, 10 an ke w gen avèk li an, si w aprann ke li gen yon fanm pandan 10 an sa w ap gentan konnen ke ou te avèk, ou te la anvan fanm nan. Li vin gen sa vle di ke se sou ou l pran l. Se sa k konte pou ou. Men sa ki te gentan pase yo, ti mennaj ki te gentan pase, ti mennaj lekòl yo, ti mennaj kou yo, ti, non, sa pa konte pou ou cheri. Paske nèg la gen mennaj li menm bliye menm. Gen mennaj li menm bliye menm. Kounye a oblije fè l ap revize, revize, revize pou l jis di w konbyen nèg, konbyen fanm li pase. Nou pa serye non. N ap antre nan dènye moman penmba a pou nou mete fen avèk videyo a timoun ki se Cheri, fè m konfyans. Ban m di w yon ti bagay ti dodo. Ou wè konfyans, ou pa mande moun sa. Ok? Ou pa mande kèlkelanswa moun nan fè w konfyans. Avèk le tan, moun nan ap fè w konfyans. Avèk aksyon ke w poze, moun nan ap fè w konfyans. Menm manman w ki fè w, li pa fè w konfyans nan tout bagay. Ok? Li pa fè w konfyans nan tout bagay. Men, peu à peu, l ap fè w konfyans. Daprè aksyon ke w ap fè yo, daprè avèk le tan ou grandi, ou konprann yon ta de bagay, omwen kounye a vin gen yon konfyans ki fèt. Manman w vin fè w yon konfyans ki ekstrèmeman, ou konprann? Se konsa. Ou pa ka di m konsa ke pou w ap viv nan yon relasyon avèk yon nèg pou w ap mande nèg la fè m konfyans. M p ap mande w fè m konfyans cheri. M ka di w fè m kredi. Ok? Ban m yon ti kredi, mwen menm m ap fè tèt mwen konfyans. Paske m sipoze fè tèt mwen konfyans dabò. Si m pa fè tèt mwen konfyans, m pa di bon ok Carla m fè tèt mwen konfyans. M fè tèt mwen konfyans e mari m mèt di m konsa ke m mèt pale avèk 10 nèg, m ap pale avèk tout lè 10 on sèl kou e youn p ap fè m anyen. Si m pa fè tèt mwen konfyans, nèg la pa ka fè m konfyans. Zanmi an p ap ka fè m konfyans. Manman m, frè m, sè m p ap ka fè m konfyans paske m pa gen konfyans nan tèt mwen. Tout sa ke ou bezwen yon moun fè pou ou, ou sipoze fè l pou tèt ou dabò. Si m bezwen nèg la gen konfyans nan mwen, mwen sipoze met konfyans nan tèt mwen. M sipoze montre li ke si m soti deyò a m vini, m vini menm jan m te soti an. Pa gen anyen dwòl ki pase. 3, 4, 5, 6, 7, 8 fwa, 10 fwa l ap kòmanse gen konfyans. Menm si l pa a 100 pousan, menm a 5 pousan. Gen yon bagay l ap fè w konfyans. Moun pa mande moun konfyans timoun. Lè w mande nèg la konfyans lan l vin wè w se yon mentez. Ok? Nan pwen moun ki di moun fè yo konfyans konsa. E lè y ap di w fè yo konfyans lan, y ap ba w Jezi san konfese. E w ap fè, e w ap anvi fè yo konfyans paske pawòl yo ap dous nan moman ke y ap di w li an. Se demesteve w wè se yon manti l t ap ba ou. Ou pa mande moun fè w konfyans. Ou met konfyans nan tèt ou, nan pwòp ou menm, nan aksyon ke w ap fè yo, nan sa ke w ap mennen an, ok? Ou fè l konfyans. E nan sa a, moun ap vin gen yon konfyans. Ok? Mennaj ou an ap vin ba w, mennaj ou an ap vin fè w konfyans. Mari w ap vin fè w konfyans. Pitit ou, frè w, sè w yo, y ap fè w konfyans. Men fòk yo wè ke ou menm, ou fè tèt ou konfyans. Ou ka mande moun nan fè m yon ti kredi. Wi, m konn mande mari m pou l fè m kredi. Fè m kredi. M pa mande l konfyans, men m mande l yon ti kredi. Ou konprann? Paske si l fè m yon kredi, m ap pè pou m vyole l. Ou konprann? Ou konprann? M ap pè pou m brize kredi sa ke l fè m nan. Se kòmsi ke se ou menm ki te grangou yon jou. Epi ou parèt nan yon boutik pou la premyè fwa epi ou di moun nan konsa ke ou konnen m grangou depi maten m poko manje e m bezwen yon ti mamit diri, m bezwen lwil, m bezwen sesi, m bezwen sela. Èske ou ka vann mwen li kredi? M ap ba ou l lè m touche oubyen m ap ba ou l nan semèn nan. Ou wè l pran yon bon ti tan l reflechi pou l wè si l ap ka ba ou l. Epi l di w, non m p ap ka ba ou l. M p ap ka ba ou l paske nan biznis lan pa vann kredi m p ap ka ba ou l. Epi pandan w prale, swa madanm nan oubyen fi a, oubyen yon moun kanmenm ki apatyen avèk boutik lan parèt, yo di w ou mèt vin pran l. Ou mèt vin pran sa w t ap achte a. Epi li ale vrèman vre, li ba ou sa ou te bezwen an. Èske moun sa a, menm si w ta gen sèl 100 goud nan men w, èske w p ap pote l ba li pou vin peye l, paske l fè w kredi? E pa pè non l pa pè w. Se pa konfyans non l fè w vrèman. Men li fè w yon ti kredi. Ou menm si w gen bon sans, si w ap aji, ou konprann? Si w ap aji nan sans ke pou w aji an, w ap sonje ke moun sa te fè w yon wont, moun sa te fè w yon wont tounen yon bonte pou ou paske li te ba w bagay la kredi. Ou pa t fin wont nèt. Se sa pou mande moun. Ou pa ka mande moun nan fè m konfyans. Konfyans pa vann nan mache. Paske lè w brize kè yon moun, lè w vyole konfyans yon moun, ou mèt mouri la li p ap regle anyen pou moun nan. Se sa k fè tout moun pè fè moun konfyans. Men omwen yon ti kredi. Ebyen se sa nou mete fen ak videyo a guys, nou swete ke ou abòne, ou pataje, ou kòmante, ou like. M diw mèsi, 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 mèsi bokou paske w te prete m zòrèy ou, te chita atantivman pou tap koute ke sa m tap di yo, m swete ke sa m di yo pote yon chanjman pou ou, pote yon chanjman pou fanmi w, pote yon chanjman pou zanmi w, pote yon chanjman pou pwòp ou menm ki ap tande videyo sa. Ki pral pataje video sa. Ki pral kite yon kòmantè pou m fè yon lòt video pou nou. M renmen nou anpil anpil anpil. San nou pap gen Princess Carla. Ciao! A bientôt! Fèl, kijan ke lè w bò kote l ou alèz, kijan ke son gras Bondye fè w paske li te voye nèg sa sou chimen w. E evite, evite lè nèg sa avèk ou, swa ke nan yon chanm otèl, oubyen ke nèg sa avèk ou lakay ou, pou w pa pale l de madanm li. Depi ke w bezwen nèg lan, ou pa dwe pa. Lè yon fi pral voye, li gen pipi. Siy ki prezante lè yon fi pral voye. Depi fi a pral voye, li gen pipi. Fi a li menm, ou pap konnen lè l gen pipi an, se li menm k ap santi ke li anvi pipi. Men gen fi ki pè pou l lage sa k anvi soti an dekwa pou l pa panse, paske l panse se pipi.